Bonjou, bonjou avèk ou menm k ap gade videyo sa nan maten e yon gran bonswa avèk ou menm k ap gade videyo sa nan aswè, mes amours. Elite TV retounen nan kay la jodi an avèk yon lòt nouvo videyo mwen pote pou nou. Ebyen, nouvo videyo sa mwen pote pou nou ki pa twò long jodi an, ki trè kout paske m p ap fè long pale ladan l. Mwen jis vin raple nou yon grenn vèsè ki nan Bib la ke nou toujou ap pale de grenn vèsè sa men nou pa janm aplike l vre. Ebyen, mwen vin reraple nou grenn vèsè sa, mes amours. E jan ke nou wè n ap gade jan mond sa ap dewoule la, mes amours, se bagay tèt chaje e se bagay pou nou ale revisa grenn vèsè sa pou nou wè èske vèsè sa nan lavi nou, èske nou aplike vèsè sa nan lavi nou. Ebyen, grenn vèsè a ki se 2 Korentyen 5 vèsè 17 la, mes amours, ebyen ki di ke lè ou legliz, lè ke ou batize, ou se yon nouvèl kreyati, ou vin yon moun nouvo. Ebyen, mes amours, èske ou menm ki batize, èske ou menm ki legliz la vrèman, èske ou se yon nouvèl kreyati? Èske ou twouve nan ou menm ou se yon nouvèl kreyati? Ou menm ki kretyen, èske vrèman vre ou se yon moun nouvo? Èske ou diferan ke lè w te deyò a, lè ke ou antre vin jwenn Jezi? Èske ou twouve chanjman sa fèt lakay ou? Ebyen, mes amours, ou menm k ap gade videyo sa menm, ebyen, lè ke ou fin gade videyo an jiska lafen, lè ke ou fin gade videyo an, mes amours, rale Bib ou, al repase grenn vèsè sa, epi repase lavi w, gade pou wè èske grenn vèsè sa nan lavi w, gade pou wè èske ou aplike grenn vèsè sa nan lavi w. Ebyen, ou menm ki wè grenn vèsè sa pa t nan lavi w, mwen konseye w chèche aplike grenn vèsè sa nan lavi w, paske ou p ap regrèt ditou. E eseye swiv tout sa Labib di yo, mes amours. Eseye swiv tout sa l di yo. Eseye mache avèk grenn vèsè sa pou nou wè si pa gen yon chanjman ki ap fèt nan lavi nou pandansetan nou ap li vèsè a, nou repase grenn vèsè a, mes amours. Repase grenn vèsè a. Ebyen, se konsèy sa mwen te pote pou nou, se vèsè sa mwen te vin reraple nou jounen jodi a, ou menm ki te bliye grenn vèsè a, ou menm ki te toujou ap pale de yon sèl mo nan vèsè a, ki te toujou ap pale de pawòl sa ki nan vèsè sa, men ou menm ou pa t janm aplike l, ebyen jodi a mwen konseye w repran Bib ou ankò, re-al revisa grenn vèsè sa, epi reflechi de lavi w, èske ou menm grenn vèsè sa nan lavi w deja, mes amours. Si toutfwa li pa nan lavi w ou w pa t aplike l, ebyen mwen konseye w chèche aplike grenn vèsè sa, e konsa ou p ap regrèt, e konsa tou Bondye ap kontan wè ou menm ki ap fè yon chanjman, ki ap vin tounen yon moun nouvo pou li, ki ap vin yon nouvèl kreyati nan zye Bondye, e m panse Bondye, l ap fè Bondye plezi anpil, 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 anpil. Se konsèy sa mwen te vin pataje ansanm avèk nou, e se grenn vèsè sa mwen te vin pataje ansanm avèk nou, mes amours. E mwen di w yon gran mèsi tou avèk ou menm ki toujou sipòte m sou chanèl la, chak lè ke m lage yon grenn videyo, ou toujou ban m love la, ou toujou pataje videyo m yo, ou toujou sipòte m nan sou chanèl la, mwen di w yon gran mèsi pou sa, mes amours. E mwen renmen nou anpil, mwen ale, n ap retounen ankò nan yon pwochèn videyo, nou pral pale plis toujou nan yon pwochèn videyo, mes amours. Mwen ale, tchaw tchaw.